Nan kèlkeswa relationship ke w ye, osi serye ke relationship lan ka ye, ou bezwen met sa klè nan tèt ou e byen nan tèt ou. Ok, ann pran yon egzanp. Pa egzanp, de moun ki marye. Ou bezwen met nan tèt ou ke moun ou marye avè l la, se pa sèl ou menm li anvi, se pa sèl ou menm ki fè grenn li rèd. Ou wè moun sa a, ni fanm nan, ni gason an, depi jou nou marye a pou jiskaske lamò nou separe oubyen kèlkeswa lòt bagay ki gen pou separe nou an separe nou, nèg lan de kote pa l, l ap toujou jwenn moun k ap fè tèt li cho, w ap toujou jwenn moun tou k ap fè tèt ou cho. E pa renmen l pa renmen w pou sa, pa valè l pa ba ou paske li just human. Sa se yon reyaksyon nòmal d'imen a imen. Toulolon ke w ap viv, depi ou aple pou kotwaye moun chak jou, w ap tou, nèg lan ap toujou jwenn moun ki fè kè l bat, w ap toujou jwenn moun ki fè kè w bat. Sa kounye an nou pral jije, sa nou pral mete sur le tapis pou n konnen si nou ka rete oubyen si nou ka viv, se kijan nou jere emosyon avèk feeling sa yo. Gen fi ki poko janm met sa nan tèt li. Nan tèt li, le fait ke l marye avèk nèg lan, nèg lan tou kondane pou l renmen sèl li menm. M sorry pou m di w sister ke w nan ilizyon. Paske moun k ap viv avè w lan, depi l aple pou l kotwaye moun sou latè, l ap jwenn moun ki destabilize l menm lè l renmen w anpil. Se pa la ke danje a ye. Danje a vin, se kijan mari w oubyen madanm ou reyaji lè moman sa yo rive. Gen gason, lè l jwenn yon fanm ki fè tèt li cho, li panse tout sa fanmi l posede, li prè pou l shut down fanmi l pou yon moman de plezi, pou yon ti moman tèt cho. Gen fanm tou, li prè pou l mete fanmi l a risk pou yon ti moman tèt cho. Se kijan ou reyaji, kijan w sispèk mari w reyaji, kijan w sispèk madanm ou reyaji lè l nan yon ti moman konsa. Ou pa kondane madanm ou pou l, paske l santi, ou pa kondane mari w paske l santi yon feeling nòmal ke yon imen ta dwe santi. Si w kondane l pou sa, se menm jan w te ka kondane l paske l grangou. Ou te ka kondane l tou paske l swaf dlo, paske se menm bagay yo. Se pa renmen l pa renmen w, se pa respekte l pa respekte w, yon efè natirèl ke moun santi. Ou pral di se paske l pa fokis sou madanm ni, paske l pa fokis sou fwaye l. It's not about that. Se moun ak moun. Chak moun voye ora bay moun, chak moun voye ond, vibrasyon bay moun, chak moun voye feeling bay moun. Ou te wè yon fi, standard li wotè sa, epi l jwenn yon gason ki desann standard li a zewo. Dèfwa yon nèg ki pa menm merite l menm. Men se ora moun nan degaje a, se feeling, se koneksyon li jwenn fas a moun nan. Ok? Donk kounye a, kijan nou reyaji? Kijan nou pwoteje fanmi nou? Kijan nou pwoteje sa nou konstwi ansanm lè moman sa yo rive? Gen gason ki pa pè riske sekirite fanmi nou. Ki pa pè pèdi tout sa fanmi l posede, tout sa yo te redi konstwi pou moman sa yo. Se la pwoblèm nan ye. Lè l jwenn yon ti fanm nan lari a ki fè tèt li cho, kijan l reyaji? Èske l kraze kanè bank mwen nan bouda ti fanm nan? Apre sa mwen menm m pral ret grangou? Èske se tout sa nou posede l ap leve pou ta li? Èske l ap kraze tout sa nou fè pou yon ti moman degarman? Oubyen èske se sekirite fanm? Paske gen de fanm ou kotwaye nan lari a, se yon danje sosyal li ye. Se yon psikopat li ye. Oubyen li gen yon nèg, nèg la se yon psikopat li ye. An kèlkeswa fason an, ou vin mete madanm ou an danje, ou met pitit ou an danje. Gen moun jodi an la ki pa ka viv anpè, se akoz de yon erè ke yo te fè. Gen moun, gen fwaye jodi an la ki separe, gen moun k ap viv nan kache, ki chanje non. Se akoz jis yon ti moman plezi. Gen moun ki pa pè riske sa. Gen moun ki pa konn kilè pou yo fè bak. Men kounye an fokis mwen se sou kijan lè l jwenn yon fanm ki fè l fè foli tout bon. Kijan l pwoteje m? A kisa l panse? Èske l ka metrize l? Èske m an sekirite? Ò se foukaye avèk mari sa lè li nan moman foli sa yo. Gen moun li fè moman foli an paske li pa t janm te konn viv foli deja. Gen moun ki te konn viv foli deja, ki te fon stop, epi moman an just rive sou li, li anvi viv li ankò. Gen moun ki gen fantasm ke l pa janm di moun, ke l pa ka di madanm ni, paske li tèlman mete madanm ni wo alaba, li pa ka di madanm ni sa, l oblije pase fantasm nan yon lòt kote. Gen moun ki just rankontre yon moun ki fè tèt li cho. Sa ka rive tout moun sou latè. Ou te mèt te madan pastè, ou te mèt te madan prezidan, ou te mèt te dam misyonè, kèlkeswa sa w ye a, depi w rele moun. Sa yo sijè pou yo rive w. Kounye an se kijan w jere moman sa a? Ki foli ou prè pou fè? Kisa w prè pou bay? Ki moun ou prè pou livre pou moman sa a, pou moun sa a? Se sa pou gade nan moun ki bò kote w lan. Èske moun sa a gen matirite ase lè l rive nan jan de ka sa yo pou l pwoteje w ou menm? Pou l pwoteje timoun yo? Pou l pwoteje sa nou redi fè? Pou l pwoteje asèt nou? Pou l pwoteje demen nou? Pou l pwoteje w? Se sa pou gade. Paske, panse byen, èske w care ke nan tan sa nèg sa se sèl ou menm l ap konnen kòm fanm, oubyen w care nan tan sa, menm lè l pa konn mwen menm sèlman kòm fanm, men kijan l pwoteje m, li pwoteje fwaye m, li pwoteje relasyon m, li pwoteje pitit mwen, pou ni youn ni lòt pa janm soufri de moman degarman sa yo. M wè gen moun k ap viv nan ilizyon, yon seri de bagay. Èske w janm chita ak mari w pou gen konvèsasyon sa a? Se si ke l p ap janm di w, men nou sipoze gen konvèsasyon sa paske nou gen anpil tan nou pral viv ansanm, nou gen anpil pa nou pral fè ansanm. Pou kè w pa rete demen. Pa, ann klè a tèt nou. Ann jere sa k enpòtan yo. Ann pa viv ilizyon ankò. Because nou nan yon mond kote tout bagay reyèl, tout bagay frape nan figi nou. Tout moun konn sa tout moun ap regle. Tout moun konn tout moun kiyès li ye. Nou pa ka BS moun ankò. Nou pa ka bay tèt nou manti ankò. Ok? Kòmsi ipokrizi an, ou wè menm lè nou eseye fè l, li frape nou nan plen vizaj. Ann be real, let's be real. Li pi enpòtan kounye an pou pwoteje tèt ou, avni w, demen relasyon w avèk mari w, ke ou chita w ap fè yon seri de vye jalouzi. Chita pito pale de sa k nesesè. Cheri, si tèl bagay ta rive, kisa n ap fè? Kijan n ap fè sa? Men sa m pa ta vle w fè, men sa m pa ta vle w fè. Ou wè pawòl sa ou di a, lè sitiyasyon an rive, l ap sonje l nan zòrèy li. L ap sonje l nan zòrèy li. Petèt si l te ka fè de, l a fè youn. Gen diskisyon ki nesesè avèk mari w. Se pa di, oh, si m konnen w gon fanm deyò a la, m ap.